se pran dispozisyon pou yo kanpe. Osi senp ke sa, se rezilta mwen ap tann. Enben, jisteman, se sa k te rive. Epi, konsène a, li tèlman vekse, l al chèche gwoup li, epi li konprann pou l vin ban m presyon pou kite kamyon yo pase. Epi bagay la pete konsa. E m te jwenn plizyè pwoblèm nan Plato Santral konsa, le menm jour. La mentnan, si on moun ou vle di m ke mwen te fè on lapsus, mwen ka dakò, men faut-il bien ke nou ranje kò n e fòk nou aprann tande moun ki di nou laverite. Lè bagay la pa bon, li pa bon. E lè l bon tou, n ap bat bravo pou li. Wi, men nan ka sa a, pa egzanp, kijan sa te fini? Èske finalman, moun sa yo ki enplike trè fon nan kontrebann, èske gon bagay ki te rive? Non, sa k rive, mwen fè kenbe kamyon yo, mwen fè takse yo kòrèkteman. Epi, bon, yo tann yon ti tan, yo vin peye yo pran yo. Men antretan, kòm mwen pa nan fwontyè la tout lajounen, mwen mete les garde-fous ki pou anpeche ke sa kontinye. Men mwen menm tou, m ap chèche taks pou fè peyi a mache. E nan zòn sa sèlman, m aprann gen 350 milyon dola k ap pèdi ladan l. Donk se. Sa se yon chif ke yo bay a chak fwa ke sitiyasyon sa a prezante. Mwen, m toujou tande l. Kounye a, nan 350 milyon an, ann gade ki efò k fèt pou rantre ki kantite ladan l. Jodi a, konbyen k ap pèdi? Non, mwen konnen kounye a, selon dènye estatistik yo, li bese konsiderableman, e genyen anviwon 75 milyon ke ladwàn nan rive rekipere nan kòb sa. Il faut dire que gen yon ralantisman tou nan komès e nan aktivite yo. Men tou, m pwofite de ralantisman sa pou mwen poze les jalons pou lè aktivite yo reprann jan yo sipoze mache, e a ce moment là pou yo vini, pou y ap jwenn dispozitif ki deja sou plas e ki pou fè Leta ranmase plis kòb nan sektè sa. Lè yon moun ap tande Premye Minis Jouthe k ap pale, notamman lè w fèk kòmanse fè deklarasyon, gen de moun ki di, a, monchè, gen yon sitwayen ki vin la, misye gen pwany papa, o, mesye! Epi vwala ke w fè yon deklarasyon, ou antre kot prezidan ak lide pa w, ou soti avèk lide pa l. Èske w te konnen ke gen moun ki jis deside pa pran w oserye lè yo fin tande w di sa? Bon, moun ki deside pa pran m oserye yo, mwen konsede yo sa, paske m ap aprann demokrasi, chak moun panse jan w vle, ou di sa w vle, malerezman ou ka di sa w vle, pèsonn pa gen anyen pou di w, men m ap reprann menm sa m te di ankò. Lè m pote yon lide bay prezidan an, depi l aksepte l, se lide l li ye. Joseph Jouthe n'a jamais été candidat e mwen swete ke sa pa janm rive m. Ok. E m rantre nan tout biwo, nan tout chèf, nan tout administrasyon. Mwen menm mwen te toujou renmen di sa, lè m ale nan Break Time, m al konsome Valery Numa. Si manje a pa bon, si sèvis yo ban m nan pa bon, se Valery Numa ki pa bon. Men mentnan, si chèf kuizinye. Sa w gen? Yon lè m pap manyen telefòn nan non. Si sa k pase mal yo tou, se ou k ap andose. Men a la sèl diferans, jan konstitisyon an e li, m ta ka di konsevwa, le fèt ke pòs premye minis lan, se pa yon pòs ki kole avèk prezidan an, dans la mesure où prezidan fè kanpay, epi se palman ki pral pèmèt ke li gen yon premye minis ki gen dwa pa gen menm lide avè l, ki gen dwa pa gen menm vizyon avè l. E a ce moment là, kritik la ap vini pou prezidan an, alòske prezidan an gen dwa pou ryen nan sa w ap aplike kòm politik gouvènemantal. Wi, sa rive, sa rive, men sa pa anpeche ke mwen menm mwen chèche yon amoni, yon bòn kolaborasyon avèk prezidan an, paske si m di w m apral pran yon desizyon pou prezidan an pa okouran, je suis désolé, m gen dwa fin pran desizyon an mwen enfòme l. Ok? Sa rive plizyè fwa ke nou pa gen tan diskite sou yon sijè, epi m pran yon desizyon, epi m enfòme l pa la swit. Nou ka toujou fè yon ti diskisyon sou li, nou ka toujou ajiste l, men defwa tou li aksepte yo a 90 pousan, l aksepte desizyon m yo a 100 pousan, men a ce moment là, ça devient l'idée du président, mwen pa gen pou ap chèche kredi pou li, se mwen ki te fè l, non. Sa se la diferans, ok, paske la politique c'est une science comme toutes les autres, mesye Numa, e fòk chak moun aksepte. pa jan yo sipoze sèvi avèk li. On premye minis pa la pou gon on chòk w ap fè avèk on prezidan de la Repiblik tout lajounen. Se sur ke mwen menm ak prezidan Jovenel nou fè de chòk sou de bagay. Gen de sijè nou gen 6 mwa la, gen de sijè nou pa janm antann nou sou yo. Men nou kontinye fonksyone, nou kontinye diskite sou yo. E sa rive tou ke sijè yo, yo evakye de pa yo menm, paske nou tèlman pale sou yo epi nou pa ka antann nou sou li, epi sijè a tonbe. Ok, c'est comme ça que ça fonctionne. Je respecte le président de la République, tout comme je respecte la population que je sers, et je respecte aussi le gouvernement. Lè yon premye minis ap monte, kit aske l pase devan palman oubyen l pa pase, de tout fason gen de pwomès ke l ap fè apati de yon enonse de politik jeneral, gen de angajman ke l ap pran. Le constat, Premye minis Joseph Jouthe, se ke apre yon premye minis fin pase avèk yon gouvèneman, swa l kite peyi a nan menm sitiyasyon ke l te jwenn li an, oubyen li agrave. Kounye a, ban m gade ou menm, pa egzanp, nan apwòch pa w, kisa ki diferan ou menm ou itilize kòm estrateji oubyen apwòch ki ta ka fè ke ou pote yon minimòm espwa pou moun kapab kwè gen yon minimòm de chanjman ki ka fèt anndan peyi a? Kisa l ye an tèm de sengilarite bò kote pa w? Bon, kisa l ye? Se ke mwen rantre kòm premye minis nan yon kontèks ki ekstrèmeman konplike, paske pa bliye mwen sòti nan yon peyi lòk, peyi a potko menm fin delòk, epi mwen rantre avèk kowonaviris. Mwen menm mwen estime ke mwen fè yon trè bòn jesyon de kesyon sa a. Byen antandi, jan m toujou di l, Letènèl fè mirak pou nou, paske pou pwonostik ki te genyen an, m pa kache di w, se te efreyan e sa k t ap vini an. Men avèk les moyens du bord, avèk mèg mwayen nou genyen, nou rive kòlmate kowona. La mentnan, pou lensekirite, lè m vini, mesye Numa, nan menm semèn nan, m pran 7 kidnaping. M pa kache di w, pou mwen menm, se te yon sinyal klè ke yo te voye ban mwen, ke y ap sekwe m. Bon, a se moman la, mwen menm, mwen debouye m jan m kapab ankò avèk les moyens du bord. Bon, byen antandi, mwen te oblije bloke Vilaj de Dye paske pòch kote yo te konn al kache moun yo, se la l te ye. M te bloke yo pandan yon sèten tan. Sa te fè anpil moun mal e m ap pwofite, bon, di moun Kafou ke m konprann tout peripesi yo pase, ou menm sitou, ou ki itilize wout la anpil. Ou ko pase nan blokis, men mwen kanmenm rive jwenn yon minimòm de rezilta avèk sa. Bon la mentnan, mwen jwenn tout peyi a gangsterize, gon gang prèske nan chak kafou ke w pase nan peyi a. Bon la mentnan, li s on geriya ibèn, si gang nan lè l vini l vin afwonte lapolis, enben bon, a se moman la, e tankou nou di nan lang kreyòl la, l ap jwenn a zo grann li. Men ou menm chak lè w pran yon desizyon pou w rantre pou w al koresponn avèk gang nan anndan kote l ye a, bon la mentnan ou pè viktim kolateral, ou gen yon bann planifikasyon ke w fè ki pa ka mache, e mwen bay rezilta tou sou sa, paske m konnen w te gen Fido lakay ou, men si Fido rakonte moun rèv li, ou pa t dakò m pa t ap mache nan nwit. Men Fido pa janm dòmi paske se li k ap veye. Sa vle di li pa ka reve. Ok, sa vle di mwen travay sou sa. Sou ekonomi an, mwen aji sou li, byen antandi, sa pran m on ti tan, paske an ekonomi e tou kòm an jesyon finansyè, il faut ménager la chèvre et le chou. E nou genyen antreprenè yo plis komèsan yo, paske se de konsèp diferan, ok, ou genyen se yo pratikman k ap peye taks, k ap finanse a yon sèten montan, yon sèten pousantaj le bidjè nasyonal, ou genyen pou negosye tout bagay avèk yo, fòk ou pale avèk yo, otan de fwa ou pale, ou pale, yo pa konprann, paske dèfwa tou, yo pa ka konprann, paske yon antreprenè, yon komèsan, li envesti pou l fè kòb. Byen antandi, lè l fin pran yon movèz abitid nan fè plis kòb sou yon pwodui, e mwen pa sonje sa lalwa di, men mwen konnen pou medikaman se antre 5 e 10 pousan ke w ka fè. Men si yo pran abitid fè 100 pousan epi w vini pou retire tout 100 pousan nan men yo, a, sa va pete. La mentnan ou oblije negosye avè yo. Sa se yon egzanp ke w pran, men se pa yon ka konkrè. Èske se yon ka konkrè sa ye? Non, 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 non. Se yon egzanp. Non, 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 non. Se yon egzanp mwen pran. Se yon egzanp mwen pran, mwen pran medikaman an paske m pa vle al antre nan yon labirent ke m pa ka sòti. Men se yon egzanp, ok. E sa vle di fòk ou negosye avèk yo tou, paske peyi a se, bon, m renmen jwe puzzle, jiskaprezan m ap jwe l. Fòk tout ansanm yo la pou rive jwenn eleman ke w ap chèche a, ou konprann? Pou rive jwenn figi ke w ap chèche a. Sa vle di, fòk ou negosye l, sa m'a pris 6 mois. Men ou wè, pèsonn pa ka eksplike kòman nou fè kanmenm fè goud la reprann fòs ke l te genyen avan. Men n ap travay plis toujou sou sa. E se pou sa m ap pwofite remèsye chanm komès yo, m ap pwofite remèsye antreprenè e avèk tout enpòtatè ke m te rankontre yo. Yo trè kowoperatif e se gras a yo ki fè nou rive jwenn rezilta sa. La, ou te ap fè petèt, m ta ka di yon minimòm d'exercice de bilan, e pou jisteman, men kanmenm, ban m poze w kesyon an kanmenm. Plizyè mwa e nan tèt peyi a kòm chèf gouvènman, ou gen dè zangajman, ke w pran fas a la nasyon. E èske w rive, m ta ka di, mete sou papye yon minimòm de bilan, a savwa kisa ekip w ap dirije a rive reyalize nan sans pozitif depi w monte kòm PM nan? Kisa n ka liste, si m ap note la a? Bon, mwen ba ou, jan w sot mande m nan, se mande w te mande m fè yon bilan. Ou estime ke sur le plan de la sécurité gon efò k fèt? Bon, gen anpil efò ki fèt sou sa. Gen anpil efò ki fèt sou sékirite a. Ekonomik, gen efò. Wi, jesyon finansyè, lit kont la koripsyon, gen gwo efò ki fèt sou sa. Byen antandi, y ap pran tan pou tout moun santi l, men si n ta ka pran kidnaping nan, bon, byen antandi, gen de ka izole ki fèt, men chak lè yo fèt tou, lapolis mete men sou moun ki fè l la oubyen li libere moun. Lè pa egzanp ou sot di lutte contre la corruption, m ta byen renmen fè yon ti kanpe avèk ou sou sa, piske se youn nan gangrèn anndan sosyete a. Nan ki sans lit kont la kòripsyon sa a atikile? Paske fò moun yo ta di, a, monchè, nèg yo ap batay kont kòripsyon vre, yo mare yon seri de gwo pwason, yon seri de moun ki nan prizon pou kòripsyon. Kijan lit kont la kòripsyon pa w la atikile la a? E m ap ba w yon sèl egzanp, paske mwen renmen pran egzanp pou bay. E mwen minis planifikasyon tou. Pa egzanp, mwen ki vini, mwen jwenn yon seri de pwojè ki swadizan te kòmanse. E vini m vini, tout moun ap mande yon dezyèm dekesman oubyen yon premye dekesman. Enben, lè m al nan dosye a, mwen pa wè plan sou, an n di ke w ta, ou di w ap fè yon sant de sante, oubyen yon pon, je dis du n'importe quoi. Enben, si m pa wè plan pon w ap fè a, m tou di w pwojè w la l pa elijib. Oubyen, lè m mande w kote pon an ye, ou ban m yon kowòdone, lè m voye ekip mwen, paske mwen voye ekip sou teren, tou kòm m te konn fè l tou lè m minis finans, pou m peye yon bagay, mwen voye al gade si l fèt vre. Enben, a se moman la, ou pa janm tande moun nan pale de pwojè sa a ankò ditou. Moun nan pa tounen pwobableman. L ap tann yon lòt gouvènman vini e pou l tounen avèk pwojè a. La se staff teknik ministè planifikasyon w ap denonse la a. Non, non, m pa denonse yo non. Paske m ta ka ba w egzanp, pa egzanp, m ta ka ba w egzanp BMPAD. Lè m nan BMPAD, dimwens lè m rive, lè m ap poze kesyon, pou ki rezon m pa t al sipèvize pwojè yo, yo pa t gen dwa al sou sit yo. Sa vle di, sa depann de ki lidèchip ke moun k ap dirije ministè la bay. Mwen menm mwen voye yo sou teren, men lè m voye yo sou teren an, y ap gade m pou yo konprann èske se vre ke sa. Non, sa m bezwen konprann, se ke ann di ke yon pwojè, yo soumèt li, gen dekesman ki sipoze fèt, epi ou menm w al gade, ou voye gade, men an tout lojik, travay sa se pa travay minis lan, gen yon staff teknik ki sipoze okipe l de sa, non? Non, men se staff teknik lan menm mwen mande. M mande staff teknik lan travay sou li. Wi, men èske sa vle di ke si ou menm ou pa t osi vijilan, gen dekesman ki ta gen dwa fèt, epi pou bagay la pase menm jan avèk Petro Caribe? Ah! Monchè, m pa kache di w li t ap fèt, paske, ekoute, mesye Numa, peyi a se yon rezo l ye, e gen egzanp ou toujou bay, se sa k fè, bon, m pa konn si w ap fè m peye pou sa, men mwen toujou ap site w, se yon spageti. Se ou k konn di l. Sa vle di se yon konsta w fè, ou se yon jounalis chevwone, answit ou konn fè ankèt byen. Sa vle di m pa kwè w ap leve yon bon maten ou di yon bagay ou pa konn de kisa w ap pale. Mwen menm mwen pran w o mo e menm jan se yon inivèsite lib ki gen la a, mwen menm mwen se yon elèv ladan l, m gen plizyè pwofesè k ap ansenye m. Mwen menm lè w di sa m al chèche konnen. E e anpil fonksyònman ke m genyen antanke minis, ke se swa minis de lanviwònman oubyen finans oubyen planifikasyon oubyen premye minis, se gras a sa m aprann nan men pwofesè sa yo nan Inivèsite Lib la ke m ap aplike. Se ou menm menm wi ki ansenye m ke sou spageti. Donk, lè w rive, ou kenbe yon branch, w ap rale l. Lè l kase, ou pa menm konnen. Si w bezwen fè jonksyon an, ou p ap menm ka suiv li non. Pa bliye, li transfòme. Alò, fò m di w ke mwen menm, mwen transfòme espageti a an pay de fè, paske M konnen, ou ka rale, ou ka rale, ya, ou ka rale li, men pay de fè a, li antòtye nèt, li antòtye nèt. Mwen menm nan ka sa a, ou menm nan ka sa a, pa egzanp, sa moun yo ap tann, y ap tann ke gon premye minis ki vini, oubyen yon minis kèlkonk, e kòm ou menm ou se minis planifikasyon, ou jwenn yon bagay k ap mal fèt, epi ou di w ap korije l. Kounye a, èske l korije? Li korije. Li korije. Alò, men sa m vle korije. Se pa korije pa rapò a pwojè sa non. Èske l korije nan sistèm nan? Asavwa, dezòmè, kòmsi yon bagay konsa pa ka fèt. Non, li pou le moman li pa ka fèt. M pa konn sa k pral pase demen maten. Men tout tan m la a, li p ap fèt nan okenn ministè. Oke? Paske fò m di w, nou gen yon koyezyon ki ase fò. Byen antandi, gen feblès, paske pa gen anyen ki pafè. Men nou fonksyone ase byen pou nou fè transfè de enfòmasyon yo a tan, e chak sa yon minis pa konprann, li rele yon lòt, li poze kesyon sou li. Ok. Sa se yon ka. Ok. Èske jan w ap pale a, Premye Minis Joseph Jouthe, pa rapò a repwòch ke yo fè a fason ke yo te jere fon Petro Caribe yo, pa egzanp, notamman nan ministè planifikasyon, ke w vin eritye de li, èske ou menm ou panse ke gen yon ansanm de repwòch ke yo fè ministè sa a, si se ou ki te minis planifikasyon, sa pa t ap rive? E, etan done m pa t nan plas lòt moun nan, paske lè w pa nan plas yon moun, ou pa konnen kisa l te genyen. Men m konnen Sof ke gen de bagay ou gen dwa di ke ou p ap kite pase sou ou, gen de bagay ou p ap kite ki fèt. Pa kesyon ke yo gonfle de chif pou ke de pwojè egzekite, alòske pwojè yo pa egziste vre. Enben, jisteman, jisteman, pa egzanp, mwen gen yon pwojè la ke yo pote vini, yon pwojè mache. Enben, m pa konnen non si yon moun w ap ban m yon kou nan medsin, paske mwen pa doktè mwen menm. Men mwen se enjenyè. M nèk gade plan mache a, m gade devi a, epi m mande, men klase bagay sa a san swit pou mwen, paske sa, se pa la a l ap vin fèt. Paske kòb la, li ka fè 4 mache piblik. Èske w konprann? Sa vle di, fòk. Non, ann antre nan ti pwojè sa a konkrètman. Yon mache ki ta pral fèt ki kote? Non, m p ap di w ki kote l t ap fèt. Paske m ap mennen yon ti ankèt sou li, e mwen sou 3 ka konsa. Si pou m fè eskandal la, m ap fè l menm jan m te fè l pou e lè m te nan BMPAD pou elektrisite e kapotiy la. Men kite m, kite m chèche toujou sou li. Wi, men gon rezon ki fè w estime ke dosye sa merite klase san swit. Sa di a premyè vi ou wè de bagay ki pa kòrèk. Sa yo ye. Enben jisteman, la mentnan, mwen mete ekip teknik mwen ap refè etid lan, reprann plan an, epi reprann devi a. A se moman la, m a pral gade sa l ye, men ekoute, sa se on ka pami plizyè lòt ki genyen. Pami plizyè lòt ki genyen. La, pa egzanp, si m bezwen achte yon machin, lè m te nan Nasyonzini, m te konn kòmande machin dirèkteman de Gibraltar, si m ap achte Toyota. Enben, poukisa m oblije gen yon entèmedyè pou m kòmande machin nan? M kab kòmande dirèkteman Gibraltar. La mentnan, mwen gen etid ke m ap fè sou tout flòt veyikil ke Leta ap itilize. Enben, genyen ladan yo fò y ale, paske te genyen yon arete ki te sòti deja sur le train de vie de l'État ke m ap aplike. Tou kòm m ap aplike tou la réforme de l'État, m ap planifye nan semèn sa la pou m lanse la réforme de l'État. Paske fòk Leta refòme. Bon, ke l fè mal, ke l fè byen, men fòk Leta refòme. Kounye a, kisa ki rele réforme de l'État? Dans la mesure où, en matière de gouvernance, par exemple, gon dirijan, gon direksyon ke peyi a pran, ke n ap dirije la kou de dekrè. Mwen poze w kesyon sa a dirèkteman. Èske Joseph Jouthe solidè de tout dekrè ke prezidan Jovenel Moïse pran? 100 pou 100. Ok. 100 pou 100, paske si, ou konnen, si m ta, m pa vle di jirispridans, men pito m di presedan pito. Mesye Numa, èske w konnen lè de dènye lejislati ki pase yo, m pa konnen non, men m. ke yo bay. Tout peyi a la, l ap dirije avèk les décrets du gouvernement pou li fas Latòti, wi. E nòmalman, palman an te sipoze reprann yo, m pa konnen non, fè yo tounen lwa. Men, si dekrè sa yo pa t la, nou te nan kouri. Paske nou pa konn kote n t ap ye sou echikye mondyal la an matyè de politik. Jewopolitikman, Ayiti pa konn kote l t ap ye. Oke? Sa vle di, mwen menm mwen solidè a tout dekrè ki sòti la yo, paske je les ai signés. Si on dekrè m pa alèz avè l, enben mwen di kareman wi m pa alèz avè l e li, m pa konn si l ap sòti non. Men mwen m p ap siyen. Ok. Kounye a, lè w pale de refòm de Leta, ekout, se vrèman yon trè bèl ekspresyon. Dayè gen anpil moun ki plenyen le fèt ke Leta sa a li nan yon eta de dekonpozisyon. Nan ki sans refòm de Leta a pral fèt apati de dekrè yo? Non, li p ap fèt apati de dekrè yo, paske genyen arete, genyen lwa ki la deja sou sa. Èske w konnen ke la BID, ou wè m site, la BID te dispoze de 55 milyon de dola pou fè refòm de Leta? Depi lè OMRH la, yo te sipoze lanse chantye sa a. Enben, kòb la ret la sou anvlòp la, tanzantan nan anvlòp la, sou pipeline BID la, epi tanzantan y ap repòte l pou lòt ane. Là maintenant, il y a tout un document, il y a des tonnes et des tonnes de documents qui ont été produits pour la réforme de l'État. Se pa mwen k ap vin fè l non, m ap jis aplike l, tou senpleman. M ap enplemante yon pwojè ki la depi plizyè ane. Ok? E lòt jou. An matyè de refòm de Leta, se sa? Refòm de Leta, se sa. Pa egzanp, m ap pran egzanp dabò, mesye Dumas. M ap pran egzanp salè ke yo pratike anndan Leta a. Èske w konnen Leta pa gen yon griy salaryal? Leta gen yon barèm. Sa ka rive ke yon moun ou rantre, et là je dis du n'importe quoi, ou rantre a 50 000 goud nan Leta tou kòm ou ka rantre a 5 000 goud. Enben, aprè 20 an, 25 an, anplwaye a pa janm evalye e li pa menm konnen kilè l ap jwenn ogmantasyon. Èske w konnen ke ou gen yon lo de kontraktyèl ke w ap trennen dèyè w pandan 5 an, pandan 10 an? Èske w konnen gen 12 000, gen antre 12 e 15 000 ki sipoze ale a la retrèt pou fè yon ti plas tou pou jèn yo ki sòti nan inivèsite a rantre nan Leta? Sa vle di, nou gen plizyè bagay pou nou manyen ladan l. Nou gen retrèt moun yo tou. Yon moun ki sèvi Leta, pa egzanp, moi même j'étais nommé aux travaux publics, ça doit faire une trentaine d'années, plus précisément 34 ans. Men, m te ale aprè 22 jou, paske, bon, brèf, mwen pa t santi m konfòtab nan djòb yo te ban m fè a, m pa t byen ditou, m pa t wè avni mwen. Men, il y a des collègues ingénieurs, lè mwen menm mwen tounen nan Leta la, bon, mwen pa t wè yo tou depi 20 an, depi 10 an, lè nou kwaze konsa. Men, moun sa yo prale a la retrèt la, se 14 000 goud yo pral genyen pou retrèt la, oubyen 20 000 goud, oubyen 25 000 goud. La, fò n touche sa, il faut mettre le doigt dans la plaie pou n rezoud pwoblèm nan. Ok? Se yon enjistis sosyal li ye, paske ou jwenn moun nan, non sèlman pansyon l pa ka likide, men lè pansyon l likide 14, 15 000 goud. Kòman w konprann yon moun ki genyen 70 an, 80 an, ki gen pe medikaman pou l achte, menm medikaman pou tansyon yo, 14 000 goud pa ka achte kounye a. Ok? Alò, m kanpe la. Donk, nan ka sa, ok, ann gade, m rete nan refòm de Leta a. Wi. Yon moun k ap tande la ki vle pran nòt, pa egzanp, ki sa l ka di ke nou kòmanse fè an matyè de refòm de Leta? Bon, ki sa nou kòmanse fè? Gen yon dokiman ki la deja. E OMRH fè rapò sou sa deja. Tout pwosesis lan li an branl, sof ke nou poko rantre dan la pratik nan refòm de Leta. Refòm de finans piblik osi, fòk nou fè l. Refòm fiskal la, fòk nou fè l. Paske, ekoute, ou genyen de taks nan peyi a, m ta ka pran yon grenn taks konsa. Si m ta pran e taks sou enpo sur le revenu. Men, Jezi de Nazarèt, yo ta kapab mye òganize sa. Si m ta ka pran patant, pa egzanp, genyen yon patant ke yo rele taks sentetik. Sa se an Frans mwen aprann taks sentetik la. Lè m rive nan finans, m poze kesyon an, enben, lè spesyalis ki nan fiskalite yo, ki nan DGI, yo dakò gen yon taks sentetik. Men poukisa n pa ka enplemante l? Gen de moun ki bezwen peye yon patant, bon sa li menm ou konn egzèsis sa pi byen pase m. Enben, patant lan lè w al gade, ou ka jwenn se 10 000 goud oubyen 15 000 goud li ye, men ou depanse 200 000 goud pou peye yon patant, pou fè yon patant sòti. Men yon moun ki gen yon ti komès tou piti konsa, men pou ki rezon ou li pa gen yon taks fiks ke l peye? Moun nan ap byen kontan peye patant lan. Men jan n ap fè l la, li p ap ka rantre nan lojik sa. Sa se yon egzanp ke m ba w ankò dans la réforme de l'État. Pa egzanp, lajistis, fòk nou fiskalize lajistis. Lòt jou m tande grefye yo k ap fè grèv pou ti kat debi. Men se yon aberasyon, poukisa ti kat debi a? Mwen menm, si je travaille pour le refuge, enben, le refuge me donne mon chèque chaque mois, epi m pran chèk mwen, m al achte tout sa m gen bezwen avè l. M pa kwè le refuge gen yon ti kat debi ke l oblije ban mwen akote de yon chèk ke l ban m chak mwa. E sa m di a, li valab pou tout lòt enstitisyon k ap mache. Men, ekoute, pou ki rezon m pa pran kòb mwen met sou kat debi a, m pran gaz ke m bay yo, m pran tout avantaj, swadizan avantaj oubyen privilèj yo, men mwen mete l sou yon chèk mwen bay li. Mwen sa pa deranje m ke yon moun touche 1 milyon de goud, 2 milyon de goud, mwen menm, un salaire, ça se négocie. Moun, salè pa janm ase pou pèsonn. E ou konnen sa mye ke mwen. Kote lide ti kat la te sòti alò? Enben, m pa menm sonje kote l sòti. Paske anpil kote, afè ti kat sa a, yo pale l nan palman, yo pale l nan lapolis, yo pale tout kote. Men m sipoze menm kote w la nan primati a gen ti kat tou. Byen si gen ti kat. Ok. Byen si gen ti kat. Men, mwen menm mwen pou ke yo mete tout sa y ap bay yo sou yon chèk, ba moun nan chèk li, l a fè sa l vle avè l. Pa egzanp, kite m pran manje pou polisye yo, pa egzanp, mesye Dumas. Nou di n ap bay polisye yo manje. Men mwen menm, kan j'étais ministre des Finances, kantite lajan m wè nou peye pou polisye yo manje, polisye yo te sipoze obèz. Ok. Pou kòb mwen wè k depanse nan sa, enben, mete kòb la sou chèk polisye a, ba l kòb li, ba l kòb manje l, l a manje sa l vle, paske m ap ba w yon egzanp. Pa egzanp, baz Simo. Ann di baz Simo genyen 300 moun. Men se sou woulman yo travay. Lè moun nan di l vin ba l manje a, li jwenn, m pa konnen, li jwenn 50 polisye, je dis encore du n'importe quoi. Li bay 50 pla pa jou, men li touche pou 300, 400 pla. Men ankò, enben, bay polisye yo kòb yo, y a manje kote yo ye a. Èske w wè? Sa vle di, se panse sa yo pou nou genyen, se refleksyon sa yo. Men gon bagay ki p ap jwe an favè moun k ap dirije, notaman ekip ki sou pouvwa la, PM Jouthe, paske kèlkeswa refòm ke w vle inisye nan Leta a, li pa ka pase san enstitisyon, san dabò mizanplas enstitisyonèl, men dezyèmman ranfòse sa k la yo. Men èske w konnen ke li parèt klè ke lojik nou plis antre ladan l, se prèske detwi enstitisyon yo, si byen ke gade kijan moun yo entegre fonksyon piblik la oubyen administrasyon piblik la, se toujou kowoptasyon, se toujou nepotis, se favoritis, etsetera. Mentnan, minimòm enstitisyon ki la yo, se de desizyon ki pran san yo pa teni kont de egzistans enstitisyon yo. Gade, gade, gade kijan jistis la vasalize, etsetera. Bon, ekout, dènye ka k rive la kote ke m ba w garanti ou pran anpil frap pou sa, lajistis, gen de moun ki sou kontwòl lajistis, epi ou menm antanke premye minis òdone libere yo, ki se pa dwa w an reyalite, pa egzanp. Kite m pran pou ou, ou te pale talè a jan moun antre nan fonksyon piblik la. E nan jou k ap vini la yo, si se pa fen semèn nan, w ap wè m sòti yon nòt nan yon jounal pou m di ke m pa rekonèt yon bann nominasyon ki te fèt. Paske, a wi, yo pa respekte les règles de l'art, yo pa respekte lalwa, yo jis Sa yo te nome depi ki lè, depi ki peryòd? Nan zòn avril 2019 yo. Moun yo gen lèt nan men yo, n ap chèche tout dosye yo, ki kote kontwolè finansye te vize n pa jwenn, ki kote fèy woz oubyen fèy vèt oubyen tout dokimantasyon yo, kote CV moun yo ou pa jwenn yo, sou ki bidjè y ap peye yo ou pa jwenn yo, tout sa m fè, bon, se vre m te de bòn fwa pou m te konsidere yo, men m pa menm ka konsidere yo. Pa gen kòb pou yo pou peye yo, dokiman pou moun nan te antre yo pa la, OMRH pa okouran, enben, m pral di nan jounal ke m rekonèt nominasyon sa yo, yo tout ap oblije tonbe paske m pa ka fè anyen avèk yo. Pou m vini tounen sou afè lajistis, mwen pa entèfere non nan lajistis. Mwen se chèf CSPN. Lè polisye ont été transférés sans. Transfere san menm direktè jeneral kote yo te ye a nan enspeksyon jeneral, il faut que enspeksyon jeneral statye sou ka yo, si li avere yo te vyole lalwa, yo te fè krim, yo te fè vòl, yo te fè si, yo te fè sa, ke yo revoke yo kòm polisye, voye yo devan jij natirèl yo. Se sa sèlman m mande. Si m t ap antre nan lajistis, e l'autre policier là, que j'oublie le nom. Alexandre, Alexandre. Alexandre, ki sou kont jij denstriksyon. Enben, m ta pral di lage Alexandre tou? Non, mwen pa ka di lage Alexandre. M pa mande lage pèsonn non plis. Mwen mande ke yo tounen polisye yo nan enspeksyon jeneral ki pou jije de lopòtinite pou voye yo devan komisè di gouvèneman oubyen voye yo devan jij. Se tout sa m mande. E mwen tou di sa, jodi a la, tout tan m premye minis, mwen p ap kapab aksepte ke y ap vyole dwa polisye yo. Se pou yo respekte dwa yo. Yo gen dwa tou, polisye yo. Lè n ap pale, lè n ap pale de. Wi, mesye Numa. Bon, bandi a jwenn moun ki pou pale pou li. Ou te, ou pa t dwe tire l sou do, ou li te dwe tonbe sou fas, ou pa t dwe pran l pou te mete l nan prizon, ou pa t dwe fè si, ou pa t dwe fè sa. Anèl Joseph monte sou do yon prizon dènyèman, se pa de pale anpil ki te gen pou Anèl Joseph. M pa gen pwoblèm, se de bòn gè, se demokrasi nou chwazi fè. Men polisye yo se pa bout bwa yo ye, les policiers ont aussi des droits. E a chak fwa yo jere kesyon sa yo konsa, kareman m a pral gon polisye ki dezète, swa l gen viza l Gon enkonvenyan, gon enkonvenyan, PM Jouthe. Alezi, alezi mesye. Si pa egzanp, si pa egzanp, gon dispozisyon ki pran, ki pa respekte lalwa, ki vin fè ke se ou menm kòm PM, oubyen w aji o non du Conseil supérieur de la police, CSPN, men kèlke pa, gon kote, gen plizyè mayon nan chèn nan ki pa asime responsabilite yo. Je suis d'accord. E enstitisyonèlman, gon bagay ki pou di avèk mayon sa yo ki fèb yo, ki pa respekte, kisa k te fèt, kounye a kisa k fèt enstitisyonèlman? Non, sa k te fèt enstitisyonèlman, le ministre de la justice. Parce que, vous voyez, le commissaire du gouvernement m'a déjà appelé au téléphone, mais j'ai pas gardé son téléphone, paske mwen pa bezwen telefòn komisè du gouvernement. Si m gen yon bagay, yon pwoblèm ke m bezwen rezoud, ki nan nivo chèn penal la, m ap pale avèk minis jistis la. Paske mwen menm, ou wè, yerachi, mwen pa jwe avèk sa. Men la mentnan, kan mwen okouran a 11 heures du soir, j'ai vu sur les réseaux sociaux ke yo mete 5 polisye yo nan penitansye, mwen kontakte minis jistis la, mwen mande l sa k pase, li di m kite l al verifye. Il est revenu vers moi pour me dire que le commissaire du gouvernement li te mande yo. Mwen rele direktè jeneral lapolis la, li di m ke l pa okouran. Mwen pale avèk enspektè jeneral la, mwen di l, èske w te bay yon rapò ou te voye ti mesye yo anba? Li di non. Komisè la te mobil yo avèk ensistans, li te oblije voye yo ale, men l pa t konnen ke yo t ap kenbe yo. Mwen di yo, debouye n, rezoud pwoblèm sa a, paske vous êtes en train de sauter les étapes. Régilarize sa pou mwen. Il était vendredi soir. Men, mesye Numa, j'étais. machin ki brile Nazon, je crois. Lè m rele, mwen di, sa k pase? Wi, y ap pwoteste pou polisye yo ki nan prizon. Ayayay, èske polisye yo nan prizon vre? Bon, se yon jounalis ki te rele mwen, m di l, kite m al verifye. Letan pou m verifye, yon lòt patwon de près rele m. Paske li di m, ekoute, sitiyasyon an ap dejenere. Alò la, sitiyasyon an, mwen menm, mwen vin antre. Se lè sa a, la gestion politique est intervenue. Fò m pran yon desizyon pou anpeche ke peyi a sonbre dans le feu, paske gentan gen 5 machin brile deja, e gen yon lòt jounalis ki te nan yon emisyon, ki rele m, ki di m men wè y ap met dife nan machin nou devan menm estasyon radyo a. Alors, qu'est-ce que vous voulez? Petèt mwen dekouraje, mwen desi de moun ki t ap tann ke peyi a pran dife nèt. Bon, a se moman la, mezanmi, m pa ta ka fè yo plezi. Oubyen m te gen plis viktim, mwen te gen lòt bò. Sèl diferans ki gen, petèt ke se pa nan ang sa ke de moun panse ke w te kapab gade kesyon an. Sa ta ka rive ke ou nan yon sitiyasyon kote ke efektivman ou rann ou kont ke la, sa k pou fè ke kas yo kanpe, il faut que obligatwaman polisye yo libere paske se yon abi ke y ap fè yo. Dakò. Men nan ka sa a. Pa libere. Pa libere. Mesye Numa, ke polisye yo tounen nan enspeksyon jeneral ki pou statye sou ka yo. Wi, men sof ke sa ou dwe konprann, Premye Minis Jouthe, depi kèlkeswa moun nan franchi baryè penitansye nasyonal li antre anndan an, genyen yon fòm pou l sòti. Lalwa prevwa kijan pou l kite penitansye nasyonal. Se sa m di w la. Wi. Wi, mwen dakò. Kèlke, enben wi, jisteman, nan ka sa a, sa k t ap pi lojik, si w vle pale m de yon moun ki vle fè refòm, se respè enstitisyon yo. Sa di ke gen fason, yo gen dwa arete yon moun mal, men ou pa ka libere l konsa non, ou oblije swiv sa etap yo ye, si se devan yon tribinal refere pou l ale an ijans, li ale, etsetera. Donk gon jij ki pran desizyon an, se sa m vle eksplike w. Paske otomatikman, otomatikman ou pral nan yon lòt sitiyasyon kote gon lòt ka konsa k prezante, epi otomatikman ou oblije entèvni ankò. Men lè sa a, nou pa lan enstitisyon ankò. Non, men ekoute, mesye Numa, m gen 6 mwa ap entèvni pou de moun ke yo kenbe anndan penitansye nasyonal ki pa janm jije. Yo pa janm gen jij. Se pa dwa w. Sa se pa dwa w. Se pa dwa w, se pa wòl ou. Ekoute, mwen dakò avè w wi. Men, fò m mande minis jistis la, fò m mande òganizasyon dwa moun yo. Paske kite m di w, mesye Numa, mwen gen tan, mwen sou apeprè 10 rankont avèk òganizasyon dwa moun yo. Ki oblije ap denonse sa tout tan. M pa konn konbe fwa pwotektè sitwayen an denonse sa. Men, fò l kòmanse yon kote. Fò l kòmanse yon kote. Malerezman, malerezman, pa ka kòmanse, non. Malerezman, pa ka kòmanse de manyè anachik. Sa di, atan, m pa gen pwoblèm ke li dwe kòmanse yon kote, men kèlke pa, gen komisè gouvènman, gen jij enstriksyon, gen minis jistis. Nou menm kòm gwo chèf, malerezman, e se petèt reflèks prezidan Jovenel Moïse li menm tou, nou konpòte nou twòp an ponpye e an fizib. Sa vle di ke se ou menm pou entèvni, ou ta gen dwa toujou entèvni oprè de mayon k sipoze, m ta ka di, avanse avèk dosye a, men pa ou menm dirèkteman, non de Dye. Antouka, ou wè nan ka polisye yo, m pa t gen chwa. M pa t gen chwa, e fòk on moun, fòk on moun te nan plas mwen. Oui, on a toujours le choix. Paske m te fè on chwa. Men m pa t gen lòt chwa ke sa. Faut-il bien ke yo te tounen mesye yo nan enspeksyon jeneral ki pou li menm swa degrade yo, swa retire yo polisye, voye yo tounen bay komisè gouvènman an. Men li pa t posib pou yo pran yo konsa, san on rapò ki di ke yo pa polisye ankò, epi yo pran yo voye yo nan penitansye nasyonal pou ajoute a 4, m pa konnen non, 4000 oubyen 4 milyon, konbyen yo ye a, ki antase anndan an, paske m fè 2 vizit anndan an, a, m pa kache di w, on nèg bat pou pa rantre la. Bon, evidaman, menm lè ke te vin gon, m ta ka di yon kouvèti du parquet, piske ou gen chèf pakè a ki adrese direktè prizon sivil Pòtoprens lan pou l te mande pou yo mete polisye yo disponib pou enspeksyon jeneral. Dakò, bon, ok. Men mentnan, sa k rive se ke malerezman, ankò yon fwa, mwen, m ap gade l avèk yon zye enstitisyonèl. M sot tande w ki di ke ou pral sòti yon kominike pou ke ou anonse ke gon seri de nominasyon ki te fèt, ke yo pa rekonèt yo, yo p ap sesi, yo p ap sela. Men èske w konnen ke, m pa konnen si konseye jiridik ou di w ke sa w di a pa posib? M ap esplike w poukisa. M ap esplike w poukisa. On moun ki nome anndan Leta a, men retwoaksyon ke ou eseye montre ke w pral fè la a, m ba w garanti se abi ke w ap fè l, paske kiyès ki te nome l? Men li te gon premye minis ki te vire apwouve lèt nominasyon l lan. Nominasyon l lan te fèt an bòn e di fòm, li menm li pou ryen. Se nou menm kounye a ki pou degaje nou, pou nou regilarize sitiyasyon l, paske nou te nome l. Kounye a, ou wè moun sa a ke w pral di w pa rekonèt nominasyon l lan, e revoke w revoke l wi. Otomatikman w revoke l. Ou konn lalwa kouvri l. E mesye Numa, ou wè refleksyon sa a, se konsa m te fè l avan. E se pou sa m te kòmanse demach pou m regilarize sitiyasyon an. Men li rive ke li pa ka regilarize, malerezman. Sa k fè l pa ka regilarize? Paske se lèt la sèlman ki egziste, ou pa jwenn okenn dosye de moun sa a. E menm Sa m vle w konprann, sa m vle w konprann, moun nan pou ryen. M dakò l pou ryen. Mwen dakò wi l pou ryen, li pou ryen. Mwen dakò sa deja. Men èske, pa egzanp, kounye a la nan edikasyon, dans les 6 mois passés, nou nome 7000 pwofesè. Lè m di w nome a, se pwofesè ke yo te mete avèk yon lèt ki pa t apwouve pa le premye minis. Yo mete yo nan sal de klas epi yo oblije regilarize yo. 7000! Sa vle di, se yon lo konsa ankò ke w pral genyen la a. Enben, nan bidjè nasyonal la, m pa wè kote w pral jwenn lajan pou peye yo. Answit, ou pa ka jwenn yon bout papye pou yo. Ou rele direktris oubyen direktè resous imèn. Ekoute, founi m non moun sa yo, tanpri. Si lis non moun sa, lis lèt sa, ban m dosye moun yo. Moun yo pa menm okouran. Gon jan pou l fèt nan Leta, mesye Numa. Se jan ou wè refleksyon w fè a, se konsa m te fè l mwen menm. Ak konsyans mwen. Ebyen ok, kounye a, se pa yon kesyon de konsyans, se pa yon kesyon de konsyans. Se yon kesyon de kijan administrativman li dwe fèt. Paske o bout di kont, moun ki metrize fonksyon piblik, administrasyon piblik, yo konnen kijan pou bagay yo fèt. Kounye a, si nou chwazi pa mete moun kil fo nan plas kil fo, sa se yon lòt deba. M ap ba w egzanp senp. Ou wè ka w sot ban m nan la a, pa egzanp? Men li pa nòmal pou ke moun ki te dakò fè yo konsa pou ke moun sa yo se pa yo menm ke nou vize paske selon la lwa se moun sa yo ki vize egzanp lè on komisè de polis pa egzanp gon bagay ki pase mal nan komisarya l men se tèt komisè a yo koupe donk moun ki te li menm konnen pa egzanp nan administrasyon an men kijan pou moun nan entegre men kijan men ki dosye etsetera men tout moun sa yo pa egzanp ki koursikwite l la men se moun sa yo pou nou sanksyone. Yo pa la ankò frè m. Yo pa la ankò. Malerezman, yo pa la ankò. Paske ou konnen, ou janm fè yon eksperyans travay nan Leta, mesye Numa? Jamè, jamè. E Dieu m'en préserve. Sa vle di, mèsi bokou. Sa vle di, ou pa konn de kisa m ap pale. Ou pa konnen de kisa m ap pale. Sa vle di, mwen menm la a, Ou wè m premye minis? Si m vle, m ka rele yon minis la epi m di l fè yon lèt voye ban mwen, m apwouve l epi m siyen l epi gaz kole. San yo pa konn kote moun nan pral touche paske se yon desizyon politik m ap pran nan moman an. Èske w konprann? Se yon desizyon politik m ap pran. Answit, sa ka rive ke mwen, bon mwen menm m ap di w sa. Mwen minis, epi gon palemantè ki vin kote m avèk yon lou lèt epi l di m siyen yo pou li wi. M di m pa konprann. Siyen pou nome de moun. Egzakteman. A ki tit? Li pot lèt la ban mwen, tou blan, san siyati, avèk papye a an tèt kote m te ye a. Ou konprann sa? Ok. Ou konprann sa? E pòdyab, mwen pèdi amitye mesye a depi lè a. Li pa pale avè m ankò, li fache chak lè l wè mwen. E si m premye minis la, bon, li pa responsab, paske si m pa tonbe tou, li fè tout sa l te kapab. Sa vle di, mwen menm m ap trennen edmi dèyè m, paske yon nèg te mande m siyen, mwen m pa gen kòb sou bidjè m pou m siyen lèt nominasyon. Epi answit, kote tout dokiman, se pa ou k pou ban mwen l. M ka konprann ke w pot CV moun nan ban mwen. Mesye Numa, m ap di w, m ap pran Plato Santral, pa egzanp, ba ou. Lè yo te anrejistre vwa m, yo lage l la, erezman se konsa m toujou pale, bon, tout moun abitye avè m, se konsa, yo konnen m t ap di l devan kèlkeswa moun nan. Enben, genyen yon moun yo nome, yon moun nan kondisyon moun sa yo m ap pale w la, li touche 65 mil goud, alòke direktè depatmantal la touche 46 mil goud, wi. Moun nan pa gen okenn konpetans pou mete l nan. Kiyès ki, e pa li ki deside touche l. Men sa pa vle la, gon kote l soti. Mwen dakò avè w, men menm jan moun ki pote lèt pou siyen an. M pa konnen. M espere ke ou te mande misye kote l jwenn antèt ministè a, e m sipoze moun ki te pèmèt li jwenn antèt ministè a, gon bagay yo di avè l. A byen si gon bagay ki di avè l. Ok, kounye a men yon erè ke nou fè. Lè y ap sanksyone moun, revokasyon an pa ka sèlman sanksyon an non. Paske gon tò, gon tò ke w koze o trezò piblik, a la fonksyon piblik, li gen dwa ale odela de revokasyon. Si se pou sa, ça aurait été trop facile, yon nèg fè konn dezòd li, epi l konnen ke sèl bagay k ap rive l, se just revoke. Li pa fè sans. Pil moun ke nou di ke yo te sanksyone yo. Men kounye a, èske yo rive, pa egzanp, an plis de sa, èske gen de kote, paske sa ka rive ke gen restitisyon, sa ka rive ke gen prizon nan sa ke moun nan te fè a. Byen si. Sa ka rive ke dosye l rive devan ULCC. Enben wi, enben se sa k fè wi, fò w al nan refòm de Leta. Se la ou tounen avèk mwen la, mesye Numa. Paske, jan w di l la, ou renmen di sa, se tout yon chenn. E lè w pèdi yon mayon nan chenn nan, m pa kache di w, ou gen difikilte. Se la wi pou n al nan refòm de Leta. Se lè w tounen avèk mwen la. Se yon trè bòn refleksyon ke w fè la, men mwen menm, mwen fè tout refleksyon sa yo deja, paske se sou menm, se nan menm kan wi mwen te ye avè w, antreprenè m ye mwen menm, mwen pa abitye ak Leta, e chak lè w rive w gen de bagay ou dekouvri, menm ou menm w ap pase de nwi ou pa dòmi, w ap di kèt men sa sa ye la, ou pa ka di se ke sa l ye non. E lè w poze kesyon sou li, w ap jwenn yon moun ki ri, li ri w tankou yon gwo enbesil paske ou pa konprann anyen nan anyen. Wi men tout pwoblèm n ap poze la, se sa m ap di w, se yon kesyon de apwòch. E la ankò, e la ankò, ou konn sa k fè m mal, lè m rann mwen kont anpil fwa gen de bagay k ap trè mal fèt, epi ou wè Leta ap soufri de sa, se lè m konnen ki kantite moun ki pran fòmasyon isit, ki kantite moun ki gen fòmasyon sot lòt bò, etsetera. Moun sa yo. Yo pa ka mete yo nan de pòs pou yo bay rezilta yo. Se toujou akwentans politik, se toujou zanmitay, etsetera. Donk, men kilè n ap kòmanse avèk lòt sa a? E an piblik, mesye Numa. Mèsi bokou. Sa vle di, ou wè, mwen avè w n ap soufri de menm maladi. M te toujou konn di l, e se sa k fè gen moun ki di m ke m se yon premye minis atipik. Mwen pa ankenn atipik. Mwen se yon Ayisyen k ap viv nan peyi m. Je connais les gens et les choses de ce pays. Enben, mwen di bagay la jan l ye, mwen se konsa l ye. Poukisa w vle m abiye l pou ou? Enben, se e menm langaj wi m ap pale avèk ou, mesye Numa. E gen anpil bagay, se nan men w wi m aprann yo, paske m pa t ap konnen yo, m pa t nan Leta. Ou fè ankèt sou yo, ou bay rezilta ankèt yo piblikman, epi mwen m pran nòt e m ap aplike. Ban m ba w yon ka. Nan ka sa n t ap pale a pou polisye yo, pa egzanp. Ban m mande w, kiyès moun ki sanksyone nan ka sa a, pa egzanp? Piske se yon bagay ki mal fèt. Piske an tout lojik, mwen di w, fòk polisye yo te gen rekou pou pèmèt ke, paske m di w, si yo nan an gadavi, konprann byen lojik la wi, si yo an gadavi nan yon komisarya, pa gen pwoblèm, yo ka jis vini, yo bagay konsa. Men lefèt ke yo, depi yo antre anndan penitansye nasyonal, gon fòm pou yo sòti. Gon fòm pou yo rantre tou, mesye Numa. Si fòm pou yo rantre a yo pa respekte l, enben fòm pou yo sòti a tou y ap oblije jwenn li. Osi senp ke sa. Paske m pa, ou konn sa k rive mesye Numa, n ap frajilize enstitisyon an lè konsa. M pa vle site non pèsonn, men mwen konnen gon bann polisye k ap fè move zak nan lari a. Enben se yon movèz jesyon ke yo te fè de ka yo. Paske lè w ap pran sanksyon kont yon moun, mesye Numa, nan leta, leta sivilize, Leta òganize. Moun nan li konnen wi lap tonbe sou sanksyon an. Mwen menm, m pran kontravansyon deja. Lè polisye a banm kontravansyon an, m te minis lè sa a. M pa gen anyen pou m di non. Se ti kontravansyon m al peye epi jantiman m al chèche lisans mwen paske m te fè kontravansyon an vre. Èske w konprann? Mwen te fè l vre. Mwen minis epi m ta pral nan yon reyinyon, men m te nan yon kòtèj. Epi, yo rele m nan telefòn, m resevwa yon apèl enpòtan, m oblije kanpe pou m reponn. Epi apre sa, m pati sou menm lanse a, epi m rive nan kafou a, polisye a kanpe m, epi m kanpe, epi m chwazi bay lisans mwen bay li. Epi misye ban m kontravansyon m, m al nan reyinyon an, epi demen m al peye ti kontravansyon m jantiman, epi m al chèche lisans la. Sa pa yon blag non. Se pa yon blag? Non, li pa blag. Li pa blag. Malerezman, komisè Ducamel mouri. E polisye a, se Dèlma yo t al pote lisans lan, m pa t konnen si se Dèlma pou m t ale. Epi misye di m, pa gen pwoblèm, e kite l rele polisye a. Epi lè polisye a vini, misye di, bon, ou pa di e minis ou ye? M di non, se chofè a ki te fè kontravansyon an, se pa minis la. Èske w konprann? Wi, wi, se lojik. Mwen konnen m fè kontravansyon. Ok, men kounye a, e ou sot pran ka, pa egzanp, 5 polisye ki te nan penitansye nasyonal yo, ou estime ke yo te mal antre, epi kounye a fò te ka youn sòti. Men, ou konn kote w peche? Gon kantite de moun ki antre nan penitansye nasyonal jisteman, e m ta ka di, e sou de fallacieux prétextes. Donk, kèlkeswa moun yo ta gen dwa di, mesye, bon, menm jan PM nan entèvni pou moun sa yo, poukisa pa ta ka entèvni pou tout lòt moun ki mal rantre yo tou? Wi, men pou listwa e laverite, mesye Numa, avèk, e m ap di w, gen an prèske, m gen yon trantèn òganizasyon dwa moun k ap koute m la kounye a. Ou ka rele nenpòt ladan yo, y ap sèvi m temwen. Mwen se yon kesyon ke mwen abòde depi lè m fèk premye minis. Yon semèn aprè, mwen reyini òganizasyon dwa moun yo, ki se de òganizasyon endepandant, otonòm, y ap fè djòb yo, yo bay konsèy, yo denonse. Nou menm fò nou ranje pèfòmans nou tou. Fòk peyi a ranje pèfòmans li sou dans l'international osi, nan pwen ke y ap bay yo. Enben, yo defini avè m, avèk minis jistis la, avèk sekretè deta a la sekirite piblik, avèk tout moun ki enplike nan jesyon penitansye nan peyi Dayiti, kritè pou moun yo sòti nan prizon. Enben, se konsa wi m t al tonbe nan gras prezidansyèl epi nèg yo pwofite yo ensere de moun ki pa t sipoze sòti. Aprè sa, òganizasyon dwa moun yo nan pwochèn reyinyon yo, m pa kache di w, yo te ekstrèmman fache paske yo te valide kondisyon pou moun sòti nan prizon yo e gen de moun ke yo te vin ensere nan lis la à l'insu du Premier ministre et du président de la République, enben, bagay la li bloke la ankò. Sa vle di, se pa jodi a m ap pale de moun sa yo. E mwen pran desizyon pou reyini òganizasyon dwa moun yo. Semèn pase a ankò la, dat sa fè 2 semèn nou te gen yon reyinyon sou sa. Mwen rankontre asosyasyon majistra, mwen rankontre Emana, ki bay de konsèp, ki bay konsèy konn kijan pou yo non sèlman libere prizon yo, men tou, Mesye Numa, m al nan prizon an, mwen jwenn yon mesye ki gen 5 an nan prizon. Poukisa? Li fè yon travay pou yon moun. L al touche plizyè vwayaj li fè, moun nan pa peye, pa vle peye l. Kòm moun nan gen yon ti boutik, li sezi yon kès kola vid. L al avè l lakay li. Epi arete misye pou kès kola a, misye nan prizon. E pa t yon gwo kòb li te dwe. M pa konnen. Men misye nan penitansye nasyonal toujou. E lè m mande èske se vre, yo di m se vre. Mwen mande yon lis moun ki nan prizon yo pou omwen ministè lajistis jwenn avèk CSPJ, gade yo ansanm, paske sa ankò s on pwoblèm li ye anndan lajistis la. Gen yon bout ki pou ministè lajistis, gen yon bout ki pou CSPJ. Rive met 2 antite sa yo ansanm pou fè lajistis la mache, s on tèt chaje. Èske w konprann sa m di w? Paske lwa ki dwe fè yo mache a, lwa daplikasyon an sanble li pa ko djòm oubyen l poko la. Se yon bann pwoblèm ki poze e se yonn nan rezon, Mesye Numa, ki fè mwen pa ka tann ki lè pou les professionnels de la politique en Haïti yo chita ansanm pou yo defini yon jan pou fè peyi a mache. Paske peyi a ka mache. Nou antann nou ke jan w dekri l la la a, se yon sistèm ki kraze, e se sa ki eksplike ke anpil moun ap mande se sistèm nan pou nou chanbarde. Paske sa w ap eksplike la yo, non sèlman anpil moun ki chèf pran woulib sou sistèm nan, paske tout bagay ap mal fèt, nou pwofite de li, epi bon, nou di bon, monchè pa gen pwoblèm, e lè moun ki vin aprè a a vini, bon, si gen chanjman ka fèt, y a fèt. Kounye a, ann al gade kesyon sekirite, paske ekout, pou peyi a devlope, pou peyi a chanje, fòk gen envestisman k fèt ladan l. Pou gen envestisman k fèt, fò moun yo santi yo an sekirite. Jodi a, pa gen ankenn Ayisyen ki pa met nan tèt li ke l ka sot deyò a la, li pran yon bal, lè l, san l pou l pa nan anyen. Li gen dwa nan lari a la, epi gon bagay ki rive l. Men poukisa? Se paske jisteman, ou nan yon konfizyon jeneralize, vin jwenn ke gon kantite de moun ki pwofite de sa e ki benefisye de sa, e gen de sinyal ke Leta ta dwe voye ke l pa voye. Yon egzanp trè senp, Premye Minis Jouthe. Ou gon fenomèn kriminalite, ou gon fenomèn ensekirite, anpil moun ann Ayiti rete pèswade ke otorite nan pouvwa yo, yo, se pa yo kontribiye non, men yo enplike afon nan kreye ensekirite a, nan ame pwòp gang, nan fè dezòd, etsetera. Lè w tande sa yo, kisa w reponn ou menm? Bon, mwen reponn se fo, paske Joseph Jouthe pa de konivans avèk ankenn moun k ap kreye ensekirite. E m poze prezidan Jovenel kesyon sa a omwen yon ventèn de fwa deja. A savwa? A, ekoute, lè yo di otorite yo kontribye nan ensekirite, peyi a gen 2 moun k ap dirije l, youn se mwen, lòt la se prezidan Jovenel Moïse. Enben, si nou se 2 konpè, n ap jere menm bagay la, fò di l byen ke li konn poze m de kesyon ase dwòl tou, mwen menm tou m poze l kesyon, èske l konnen, èske l okouran ke gen moun nan gouvènman an k ap finanse gang? Li toujou reponn mwen non, e mwen kwè l. E m verifye enfòmasyon ke l ban mwen yo. Enben, li gen rezon. Sa vle di, ki otorite k ap finanse gang yo? Je ne sais pas. Gang yo di tou, gang ki pale yo an piblik, k ap fè videyo, yo di wi kiyès ki ba yo zam yo. Sa vle di, m pa kwè ou janm tande yo site non ni Jovenel Moïse, ni Joseph Jouthe. Ok? Sa vle di, lè yo pale dotorite, m pa konn de ki otorite y ap pale. Ou mal abòde kesyon an. Ou mal abòde kesyon an. Non, ou mal abòde kesyon an. Men, paske kanmenm, ann antann nou, sa vle di ke moun ki gen zam nan, anpil fwa, se sou baz de akizasyon trè farfelu ke l deside, pa egzanp, pou l fè divèsyon, li site de non, epi alòske gen de lòt bagay k ap regle. An nou pa bay tèt nou manti. On nèg ki gen kantite zam lan men l, pa egzanp, ou dakò avè m, se de manyè ilegal. Men si l kapab egzibe yo, men se paske kèlke pa Leta pwoteje l. Ann pa bay tèt nou manti. Piske kèlkeswa moun ki se yon gang, Leta sipoze demantle. Donk si li pa demantle, se paske li fè afè Leta. Non men, mesye Numa, èske ou pa ka abòde kesyon an lòt jan tou? Pa egzanp, mwen menm mwen pa konn konbyen operasyon ke mwen wè ki prepare la pou al demantle gang. M pa konn konbyen non, m pa menm ka konte konbyen operasyon ke mwen wè ki prepare. E lè y ap prepare yo, mwen konn la. Sof ke se gade w gade w wè li echwe pou yon rezon pou yon lòt. Pa egzanp, ou konnen lapolis te debake dènyèman nan Dèlma 6. Ok, men poukisa li pa reyisi a 100 pou 100, paske fò m di w gen avanse ki fèt. Poukisa l pa reyisi a 100 pou 100? Enben, m pa ka reponn ou kesyon an jodi a. Men, n ap travay sou li e n ap rive demantle l. Ou te konnen tou, mesye Numa, ke lapolis ta pral antre nan Vilaj de Dye. Bon, malerezman, le ministre d'alors t al fè yon deklarasyon ki te yon ti jan bon, prete a ekivòk, epi òganizasyon dwa moun yo kanpe la, paske se yo menm se travay yo y ap fè. Men, nòmalman, operasyon sezaryèn nan t ap gentan fèt, e se demen maten, pwobableman, ke òganizasyon dwa moun yo t ap okouran, e yo t ap wè pa t ap gen kas. Pou dat Lucmane Delille pa minis ankò, donk sa ka, kisa l gen pou l wè avèk operasyon k pa fèt ankò, pa egzanp? Non, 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 mwen jis raple sa, se yon rapèl ke m fè. Men lapolis la, li kontinye ap travay, wi. Li kontinye ap travay, nou chanje de estrateji, e genyen plizyè eleman nan gang yo ke n pran, paske se yo k sòti pou al ravitaye pou t bay lòt yo, men chèf gang yo, nou pa ka rantre konsa nan katye yo pou n al chèche yo. Epi talè n pral gen de moun ki mouri, de inosan ki mouri pou granmèsi, epi n pap menm jwenn chèf gang nan kote l kache. Wi, men ban m yon egzanp. Malerezman, PM Jouthe, nou montre ke nou genyen patipri nan fason ke nou abòde kesyon sa a, an tèm de konbat ensekirite. M ap ba w egzanp trè senp. Arnel Bélizaire, pour ne pas le nommer, misye nan prizon. Misye nan prizon, yo te jwenn zam nan men l, yo te jwenn zam, etsetera. Dakò. Men paralèlman, nou dakò ke nou genyen federasyon gang, nou genyen G9, nou genyen, kòman yo rele, 400 Mawozo, men kounye a, kisa k eksplike politik de pwa de mezi sa a? Nou deside kòmsi nou ta gen yon nèg, bon, nou di oke, dakò, nou kenbe sa a, epi lòt yo n fè mezi sou yo. Sa k eksplike sa? Je suis désolé, men m pa ta renmen, m swete ke m pa prete w entansyon. Èske ou vle di m ke Arnel Belizaire, m pa kwè li te fè pati de gang. Mwen pa, m pa. Non, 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 non. Mwen pa okouran. M gen enpresyon w pa tande sa m di a. Arnel Belizaire nan prizon paske yo jwenn li avèk zam. Yo kenbe l avèk zam. Nou dakò? Ok. Kounye a mwen di w, menm jan Arnel Belizaire kapab nan prizon an, kisa k eksplike ke tout gwoup ame vizib ki nan lari epi ki gen zam yo, kisa k fè yo kapab kontinye ap flannen nan lari a konsa? Yo pa vizib jan w panse a. Arnel Belizaire, si m gen bòn memwa, te ap mache avèk zam tout tan, nou tout te konn wè l. Arnel Belizaire pa yon moun ki te nan kache, ni l pa t nan yon geriya kote l te kache anndan yon popilasyon l ap viv. Sa vle di, konparezon sa a, m pa kwè l kòrèk, mesye Numa. Arnel Belizaire se te yon moun ki te nan radyo, l te nan televizyon, dayè m kwè l se pwopriyetè estasyon radyo. Se yon moun ki t ap mache nan lari a menm jan ak tout moun. Se pa yon moun ki te kache, ni ki te nan tèt yon gang ame, ni ki te nan geriya. M pa renmen paralèl la, m pa kwè l twò bon. Pa kont, m ka di w ke gang ame yo, lapolis ap travay e y ap kontinye pousuiv yo, e ofirammezi y ap kaptire yo san yo pa oblije fè yon karnaj nan peyi a. Se garanti sa a ke m ka ba w. Ok, kounye a, sa se ou menm ki ka bay garanti a, ou ka bay tèt ou l. Men m si e sèten ke popilasyon an p ap pran garanti a, Premye Minis, paske yo menm se yo k nan lari a, se yo k ap viktim chak jou. Bon, kòm nou site non, ban m site yon lòt non. M pa renmen site non, ban m site yon lòt non. Kisa stati sitwayen Jimmy Cherizier alyas Babekyou ye nan peyi a? Kisa stati l ye? Bon, Babekyou se yon chèf de gang. Li pa gen lòt stati non. Paske wout li pran an, se stati sa l genyen e lapolis ap chèche l. Lapolis ap chèche a son, ou wè sa, m pa pral mande w èske se yon blag, men sa son blag. Bon, sa son blag, piske, non, misye pa nan kache. Lè ap chèche yon moun, fòk yo pa ta wè l. Bon, misye poste avèk polisye, li poste devan blende, etsetera. Nan ki sans lapolis ap chèche l? Non, m pa wè poste devan blende a, men selon, alò, dènyè videyo ke mwen menm mwen wè a, mwen wè l tankou yon animal trake epi k ap rakonte istwa, l ap transpire l nan mitan moun li, li nan geto kote l ye a, m pa konn kote l ye vrèman, e li gon moun k ap filme l, epi se sa m wè kòm videyo, men mwen pa wè li poste avèk lapolis, mwen pa wè sa. Mwen wè sèlman tou, paske fò m sensè avè w, lapolis t al distribye manje nan Dèlma, nan geto kote misye ye a. Mwen te wè misye vre e pòdyab polisye sa yo, y ap reponn kesyon enspeksyon jeneral. Menm jan polisye sa yo ka reponn kesyon enspeksyon jeneral, sa k fè ke, paske polisye yo rive sou misye, sa k fè ke kèlke pa operasyon an pa ka abouti. Kisa k fè sa? Malerezman, m pa ka reponn ou kesyon sa a paske m ap tann ke yo di m pou ki rezon yo pa t tou kaptire misye lè misye t ap distribye manje a, paske se yon aberasyon pou tout moun. Mwen m pa aksepte l, tou kòm kominote entènasyonal la pa aksepte l, paske yo atire atansyon m sou li plizyè fwa, tou kòm popilasyon ayisyèn nan p ap janm aksepte l. Paske nou pa yon pèp de vagabon, nou se yon pèp moral, ke w vle l, ke w pa vle l, e nou pa ka aksepte sa, men malerezman, jan m di w la, e m ap tann ke enspeksyon jeneral li di, li bay rezon k fè polisye yo pa t ka arete misye nan moman. Sans le savoir, sans peut-être, hein, sans peut-être le savoir, m ap mande m si w pa voye yon move mesaj bay moun ki nan gang yo. Men nan ki sans? Nan sans ke, pa egzanp, yon moun ki gen anpil zam jodi a, il suffit que li yon ti jan fè yon antre la, pap, epi fè yon sòti dekla, pap, li rekache ankò, nèg sa ka kontinye viv yon kantite tan wi, jan, si m swiv lojik ou a. Piske nou pa al trake yo nan retranchman yo. Non, lojik la se pa li menm pou kenbe. Sa pou kenbe mesye Numa, se ke a chak fwa gen de twa grenn ki tonbe ladan yo. E kantite yo te ye a, y ap redui konsiderableman. Se sèl garanti ke mwen menm, kòm ou sot di se tèt mwen, mwen menm mwen bay tèt mwen garanti a, paske mwen gen kolateral isi, dimwens tout kolateral mwen e la yo ye, m pa gen lòt kote pou m ale. Sa di, si m gen avni, se ann Ayiti l ye, si m gen. sa w sot di la, yo fè yon sòti tèt yo, enben, depandaman de jan yo fè l la, y ap jwenn ak zo grann yo. Si yo fè l avèk popilasyon an, lè m gade, m wè se 5, 10 bandi ki nan mitan 300 moun, a non, la a gon kalkil trè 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 entèlijan ke kèlkeswa ofisye de polis oubyen polisye a pou l fè, li pa ka al mete yon rafal, li rale mitrayèt li epi l tire, epi l pèdi 20 moun pou 2 nèg ke yon operasyon sezaryèn au fur et à mesure m ka retire yo anndan sosyete a. Kisa w ka reponn mwen si m di w ke Babekyou gen anviwon 50 polisye avè l, enspeksyon jeneral konn pi fò ladan yo. Malgre tou, anyen pa fèt. Sa w ap reponn mwen? Non, m p ap ka reponn ou. M ap pran enfòmasyon w ban mwen an pou vrè, paske depi m konnen w kòm jounalis, ou poko janm ban m manti. M pran enfòmasyon an pou vrè e m pwomèt tèt mwen, paske m p ap pwomèt pèsonn, e m pral konnen sa k genyen talè konsa. M sonje a yon sèten moman, gouvènman te pwomèt yo pral itilize dwòn, yo pral fè yon seri de bagay. Sa k pase? Itilize dwòn nan, se enfòmasyon dwòn bay. M konnen gen dwòn tou ki gen zam ladan yo ki ka detwi moun tou. Paske m kanmenm, kòm chèf CSPN, mwen gade yon bann ekipman e materyèl de polis oubyen materyèl militè. Mwen gade yo. Men, voye ale jeyolokalize moun yo, sa pa rezoud pwoblèm nan pou sa non. Ou mèt gen tout enfòmasyon yo, enben, fòk ou ame w de kouraj e de materyèl nesesè pou al trake l kote l ye a. Ok. Kounye a, ou menm pa egzanp, ou gen pitit, ou sipoze wè pa egzanp ki mizè de moun ap pase nan lari a, gen yon nouvo fenomèn, ou genyen Fantom 509. Fantom 509, bon, ou te di ou te nan yon fineray, lè w tande ke gen de bagay k ap kraze, gen machin k ap boule, etsetera. Ok. Kisa ou ka pwomèt popilasyon an la a pa rapò a Fantom 509 la li menm? Ou wè fenomèn sa a, m ap di w, lè l fèk kòmanse, pou mwen menm, paske mwen trè aktif sou rezo sosyo yo, e mwen wè de foto ke yo pibliye, avèk inifòm ki mal koud, ki pa sanble polisye, yo mal abiye, yo mal kanpe, paske lè yon polisye kanpe, ou wè se yon polisye. Lè se Joseph Jouthe ki kanpe tou, paske li pa gen yon fòmasyon de polis, ou wè se Joseph Jouthe ki kanpe. Sa vle di, o debi, pou mwen menm, se te gang ame ki te swadizan abiye an polisye ki nan mitan popilasyon an k ap fè sa. C'est ce que j'avais compris avant. Au fur et à mesure, l ap konfime ke Fantom 509 la pwobableman genyen bandi ladan l tou, men li sanble se polisye yo ye. E m kòmanse genyen ti enfòmasyon e sa kòmanse konfime ke gen polisye ladan l. Mwen menm, m gon grenn konpòteman nan sa. Pour le bonheur d'Haïti, m ap mande ke si yon moun, si yon gwoup de moun ap itilize polisye yo, l ap itilize Fantom 509, fè yon ti kanpe, rann peyi a sèvis, sispann itilize yo. Paske, gon bagay ki atire atansyon m lòt jou la, avanyè, nan bay avanyè yo, m rann mwen kont ke se biwo ONI yo ke y ap atake. Yo pa renmen ONI ditou. Sa fè yon deklik nan tèt mwen, ONI sa vle di kat idantifikasyon nasyonal, ONI sa vle di papye prepare pyès pou al nan eleksyon. Sa a, fòk sosyete a reflechi sou sa. Mwen menm tou, m ap reflechi sou li à tous les niveaux dans l'administration. La mentnan, tout sa m ka di moun yo, se ke m pa pwomèt pèsonn ke pral gon karnaj pou m al mande oubyen pou m aksepte pou yo tire sou Fantom 509. M ap chèche la meilleure formule pou m abòde kesyon an, paske m fin pa rann mwen kont Fantom 509 la, li genyen de revandikasyon, genyen ladan yo ki jis, genyen ki pa jis, genyen ki ka satisfè kounye a, genyen fòk yo tann pou yo satisfè yo. Mwen menm, an moun entèlijan, paske m pa moun ki janm jwe pèdan. Faut-il bien que mwen konprann fenomèn nan nèt, dans toute sa totalité, pou m adrese pwoblèm nan, pou n rezoud li. Nou poko konprann li toujou pou depi tan ap frape la? Konbyen moun ki pou mouri, konbyen machin ki pou boule, konbyen kay ki pou kraze, konbyen dega ki pou fèt? Mwen dakò kesyon an. Ou wè kesyon w poze la, se kesyon sa ke sosyete ayisyèn nan poze. E mwen konnen ke ou poze l paske w konnen, paske ou se yon moun pye w atè, ou konn tout moun nan peyi a, ou pale ak tout moun. Ou poze kesyon an pou sosyete ayisyèn nan. Nou konprann fenomèn nan, men kite n apreyande l, n ap chèche fòmil la e n ap jwenn la bòn fòmil nan jou k ap vini. Alò, ofèt, lè nou pale de kesyon sa a, e nou rann nou kont ke desideman, gen anpil moun ki plis pè jodi a, paske pa gen ankenn garanti pèsonn kòm responsab ka bay ankenn Ayisyen ke l ka rete la. Jodi a menm ou menm, si m di w ke m ap fin fè emisyon an la, monchè, m pral fè tèl bagay la, m pral nan tèl zòn, m prèske gen garanti, imènman palan, w ap di m, monchè, atansyon wi, pran prekosyon. Men se yon ensten de konsèvasyon ki fè sa. Men antanke yon responsab, ou ta sipoze ban m garanti ke, monchè, pa fatige w, e tout bagay sou kontwòl, etsetera. Malerezman, ou pa kapab. M pa ka ba ou l paske, ekoute, on a pris 25 ans pou nou rive la a. Nou pran 25 ans. Mesye Numa, m pa konn si w konn tande tèt ou non. Ok? M pa konn si w konn tande tèt ou. E m pa konnen kòman w fè l kòm jounalis, èske, bon m konnen ou tande feedback yo, paske se kominikatè w ye, ou konnen 3 eleman sa yo, emetè, reseptè, feedback, ou metrize sa yo nèt. Men èske w konn al tande emisyon w yo lè w fin fè yo? Paske mwen sur ke lè w fin prepare yon emisyon, lè w fin fè emisyon an, M tande repriz yo, antouka m tande repriz yo, m tande repriz yo. Nan repriz yo nan kabann mwen, m tande repriz yo. Vwala, ou nan kabann ou men w tande yo. Ok, mwen menm souvan se repriz yo m tande paske m konn kòmanse tande w epi m oblije al fè yon lòt bagay. Men m ap di w mesye Numa, nou pase 25 an ap koze kote n rive la. E ou menm tou, ou konstate l, m pa vle rele w pwofèt, paske si m di pwofèt la, m pral oblije di de malè dèyè li, men ou te di sa, ou di l a plizyè repriz. Liliane Pierre Paul di l, Jean Monard di l, tout moun di l, men nou pase 25 an n ap fè l, e tankou ti mizik la, n ap refè l ankò. Enben, fòtil byen ke nou rive yon kote n kanpe. Nan 5 mwa, nan 6 mwa, e pa mande m pou m ban solisyon a yon bagay ke nou konstwi pandan 25 an. Si se te yon edifis ke m te konstwi a, m t ap rale bako lodè m oubyen m rale yon ekskavatris, m kraze kay la, nan yon jou m ka fè l. Men nou te pran 25 an pou n konstwi l. M pa di n ap pran 25 an non pou n ranje l. Men anpil chay pa lou. Mwen menm mwen renmen sa w ap fè a, tou kòm mwen renmen sa anpil lòt jounalis senyò, mwen byen di wi, jounalis senyò, e se entansyonèl ki fè m di sa, ap fè nan peyi a. Mwen menm m ap kontinye konte sou nou, m ap kontinye swiv nou, men m ap mande tout lòt moun yo tou, ke se moun ki nan pouvwa k ap fè politik di, ke se moun ki nan opozisyon k ap fè politik di, pou yo konprann ke nou gen yon peyi ke n ap desime, nou gen yon popilasyon ke n ap fini avè l, ki pa byen jan l ye a. Mwen menm kòm premye minis, e m pa konnen non, ces 6 derniers mois, m pa janm soufri konsa nan vi m. J'ai connu de très durs moments, de très mauvais moments. Men tou sa w tande a la PM, yon bagay pou konprann. Gon rejim ki sou pouvwa la, ki gen 10 an sou pouvwa a, ou prèsk. Sa vle di ke lè gen yon chanjman k ap fèt, pa egzanp, mwen m toujou di sa, m pran egzanp foutbòl. Atakan an, li la pou l fè gòl. Kounye a, si gen defansè ki plase pou anpeche l fè gòl, atakan an pa ka plenyen, a se paske te gen gadyen nan kan an. Men, chak moun ap jwe wòl yo. Sa vle di ke yon nèg ki bandi, bandi a gen wòl li l ap jwe. Yon moun ki la kòm otorite, ou gen pou trake bandi a, pirman e senpleman, pwen boul. Men se sa n ap fè, mesye Numa. Ban m mande w yon bagay, ban m mande w yon bagay. An matyè de sekirite, premye eleman ki fondamantal, se lasekirite. Se lenfòmasyon, se lenfòmasyon. Lenfòmasyon. E nou gon sèvis entèlijans, an reyalite, yo prezante Joseph Jouthe kòm yon sòt de san filtè, e ki lage bagay la jan l ye a, etsetera. M pral gade kisa limit ou ye. Èske maten an ou an mezi di popilasyon an kijan fon ki disponib pou sèvis entèlijans lan dispatche? Non, kijan fon an dispatche? Bon, mwen menm mwen ka di w ke sèvis entèlijans lan li distribye nan plizyè ministè a plizyè nivo ke malerezman mwen pa ka di w li, ok. Si se pou montan an, kijan li repati, m pa ka reponn ou kesyon sa a, w ap dakò avè m ke se yon enfòmasyon estratejik li ye, men tout sa m ka di w, se ke Twou entèlijans lan, li itilize a bon esyan. On a les informations nécessaires, dèfwa an tan reyèl. Ou pa ta fè n sa, Pierre. Ou pa ta fè n sa. Non. Kisa w vle m reponn? Non, ou konnen pèsonèlman. Non, ou konnen, non, ou konnen l pa repati jan pou l repati. Ou konn sa deja. Paske gon seri de, non, tande, pa egzanp, bon, enfòmatè k nan lapolis, pa egzanp, polisye, anfen, lapolis la ta gen dwa gen volonte pou l fè yon bagay, se toutan y ap plenyen, yo pa gen anyen kòm sipò pou pèmèt ke omwen yo gen yon minimòm de sistèm dentèlijans. Donk, ann pa fè sa. Non, la, mesye Numa, ekoute, ou ban m yon enfòmasyon ke m pral verifye avèk. Ki enfòmasyon? Enfòmasyon sou lapolis la? Non, tande, tande, mesye Numa. Ou di mwen ke gen moun nan lapolis la ki di ke yo pa gen mwayen pou yo fè travay yo. Enben, mwen menm mwen di w, m pral verifye enfòmasyon sa a. Non, Pierre, non, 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 non. M pral pale avèk wo kòmandman lapolis la pou m konnen sa k ap pase. Non, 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 non. Ou fè reyinyon CSPN, ou menm ou fè entèvansyon, ou fè yon sòti kote ou rale zòrèy direktè jeneral polis la, kote ou pa satisfè paske gen de enfòmasyon ke w genyen. Pa di m se pandan m ap di w sa la, kòmsi m ta di w gen de bagay m ap aprann ou. M pa aprann ou anyen la. M si de sa. M pran kontribisyon. M pa aprann ou anyen. Non, ou aprann yon ti bagay la. Byen, m konn anpil. E m ap eseye jan m kapab rezoud pwoblèm yo. Men si w tande lapolis ap pale de mwayen, li pale de mwayen de lokomosyon, li pale de veyikil, li ka pale tou de materyèl de pwoteksyon endividyèl, wi. Men pou entèlijans, lapolis la, sèvis entèlijans lapolis la fonksyone kòrèkteman e mwen pa t tande plenyen ni mande mwayen pou fè sa. Sensèman, ou ban m enfòmasyon sa a la maten an, paske mwen reyini defwa nan CSPN, mwen reyini avèk direktè polis la sèlman, men defwa tou se tout wo eta majò lapolis la ke nou rankontre, ok, m pa tande revandikasyon sa, m pa tande plent sa. Bon, gade yon bagay ke ou vin fèk rive w la, gon seri de gwo chèf ki, ou konn wè lè yo voye yon ti ri ba ou, Gon pakèt gwo chèf ki voye yon seri de ti ri pou mwen la. Enben non, enben tande, mesye Numa. Ou pa ta fè yon trip sou ou maten an konsa, ou pa ta fè sa. Mesye Numa, enben non, mesye Numa, ekoute, ke yo sòti nan tanperaman de mawon yo genyen an, e sa ou menm ou toujou, m dakò avè w, ou toujou di l wo e fò, nous sommes un peuple de marrons, mwen menm, ou tande yo rele m san filtè. Mwen gen filtè. Men, sa pou m bay kòm enfòmasyon an, m ap bay li. Yo menm tou, sa yo pou yo bay kòm enfòmasyon an, fò yo bay li. Mwen menm, m konn fè yon reyinyon, mesye Numa. Sa a m ka di w sa. M kite reyinyon an, reyinyon an fini an ke de pwason, paske pèsonn pa vle pale devan pèsonn. Y ap pi kontan pou yo vin nan zòrèy mwen pou yo di m bagay. Mwen menm, politik se pa tripotay ki fè l, se enfòmasyon k fè l. Ou gon bagay w ap soufri, mwen mete w devan w fètakonpli, m di w ekoute, je veux avoir les informations maintenant, maintenant, maintenant. Enben, se depi w di m tout va bien, tout va bien, ou pa gen pou vin pale avè m apre non. Ou konprann sa m di w? Sa vle di, e pa ti ri a pou yo voye. Anpil, Joseph anpil. Gade, gade nan tout direksyon nèt, nan tout nèt, gade nan tout nèt. Di yo voye kèk ti ri pou mwen tou. Di yo voye kèk ti ri pou mwen tou. Paske sa w konnen ki rive, gen de moun, ou konnen n ap pale kreyòl, ou pral konprann mo m pral itilize a. Ou konnen gen moun ki di ke, lè yo tande Joseph Jude k ap pale, yo di kèt mesye sa, ou wè se yon nèg ki gen yon fòs de karaktè. Ou konnen gen anpil moun ki estime ke kèlkepa, fòs de karaktè la, yo plis, m ta ka di yo plis idantifye w, kòmsi m ta di w, konprann mo a wi, ak yon radòtè ke yon fòs de radòtè. Yo plis pran l kòmsi m ta di w se yon radòtè, e bon, misye ap pran pòz san filtè, epi o bout di kont se pou epate lakay li. Non, non, m pa di, m sot di w la wi, m di w mwen plen filtè. Men sa m gen pou m di yo, m di yo. E lè m reyini avèk yon nèg, mwen ba w tout latitid ou. Mesye polisye yo, se pou PM nan pou n voye ti ri yo, ok? Wi. Se pou PM nan pou voye ti ri yo. Bon, gon nèg ki anvayi mari la. Ou konn lè gen de ri kòmsi m ta di w, misye ban m nenpòt 3 liy ti ri. Non. Di, se pou di li sòti, mwen pa pou di l non paske l ap tande m. Sòti nan twou kote l antre tèt li a. Se tout kò l pou l met deyò, se pa ti pwent tèt li. E se sa k fè peyi a pa ka mache. E y ap fè m pase pou radòtè vre, paske lè m reyini avèk yo, yo p ap pale. Yo di sa, yo di sa, yo di s on bon radòtè. Epi, y al nan koulwa, y al pale. Enben, kisa w vle m regle? ki pawòl serye ou vle m fè, lè m fin ba w yon liy pou swiv, mwen mete w nan kondisyon pou pete absè a epi pou n panse l, ou pa vle fè l, ou devan moun nan w ap gade l je nan je yo pa ka pale, epi lè kon youn deplase epi lòt la vin rakonte w pawòl. Pa pale avè m konsa, se devan tout moun pou m met bagay la. Mete tout kaka chat deyò, se kreyòl n ap pale. Nou pral fèmen entèvyou a, e PM Jouthe, nou te trè, trè long, e bon, sa se konpran, e evidaman. E èske aprè entèvyou sa a, se premye fwa m fè entèvyou avèk ou, e pou moun yo konnen tou, se premye fwa m pale avèk ou tou. E an nou di ou pale maten an, èske ou panse ke ou gon bagay anplis ke ou pote anndan sosyete a ki kapab enspire konfyans atravè entèvansyon w lan, onètman? E m ka reponn ou sèlman ke m fè tout sa m kapab maten an la pou mwen eklere lantèn tout moun. M ap mande moun yo sèlman sispann kache. Fòk mete bagay la deyò, apa ou menm tout sa w gen pou di w di l. Ou di l pandan ke w ap respekte tout moun, ou itilize de mo ki sye a tout le monde, men ou di tout sa w gen pou di. Ebyen poukisa yo pa swiv ou? Ke yo di bagay la jan l ye a, ke yo fè l jan yo dwe fè l. Ok, kounye a, kòm mwen t ap mande garanti, le fèt ke talè ou te pale de dola, goud la, etc. Kounye a, ki dispozisyon k ap pran pou ke goud la avèk dola yo stabilize sou mache a, epi pou ke lavi chè a? Paske anpil moun plenyen pandan ke goud la e li gen konpòtman sa pa rapò a dola, men sa pa anpeche ke pri yo ou pa santi chanjman sou yo. Mentnan, sou le plan ekonomik, ki entèvansyon gouvènman ka fè nan sans sa pou soulaje malere malerèz k ap tande n la yo? Bon, sou plan ekonomik, nòmalman se filè sosyal la pou n ta ranfòse. Men si m ap pale sou le plan ekonomik, enben bon, moun yo pa ka vle gen 2, 3 semèn depi goud la l ap remonte, epi pou yo konprann, moun yo ki t achte, je dis du n'importe quoi, ki t achte yon galon lwil a 5 dola, ki te miltipliye pa 120 goud 15 jou, li poko vann lwil la, epi jodi a pou l bese l. Fòk yo pran ti pasyans pou nouvèl kòmand yo vini avèk dola a nan to ke l ye a, e se lè sa a ke pri pwodui de premyè nesesite yo pral bese. Dakò. Kesyon eklè, kesyon eklè. E gon yon mache prese k t ap fèt pou yon kesyon de konsèy elektoral. Èske n ap rive enstale yon konsèy elektoral vre nan jou k ap vini yo? E wi. Kilè sa ap fèt? Ensesamman. Nou jwenn ki sektè ki dakò rantre nan konpozisyon KEP sa a? Bon, kòm mwen pa jere sa dirèkteman, men mwen konnen gen anpil sektè ki enplike, ki fè pwopozisyon e, bon, sa a se yon ti blag, gen menm gen sektè ki voye non moun ban mwen, yo panse se mwen ki t ap chwazi yo, ke mwen ki t ap mete konsèy elektoral la, mwen dirije yo vè otorite k ap fè sa. Ok. Sa vle di ke nou jwenn 9 sektè pou nou fòme KEP sa a? Egzakteman. Ou di ensesamman arete ap sòti e ou pa ka bay dat? Non, m pa ka bay dat paske mwen pa jere sa dirèkteman. Ok. Èske ou menm, an vòt ram e konsyans de premye minis oubyen de sitwayen ayisyen, ou kwè ke nan kontèks ke nou ye la a, eleksyon posib? Eleksyon posib nan tout kontèks, paske mwen menm mwen swiv eleksyon deja nan 2 peyi an Afrik mwen t ap travay, e okontrè, lòt jou m pale avèk yonn nan otorite sa yo an Afrik, li di m, se twòp lapè nou gen an Ayiti ki fè chak blad ki pete epi n ap rele anmwe. M di misye monchè w sadik, misye di m pa sadik non. Se peyi m ap jere e pa gen lè eleksyon pa posib nan kèlkeswa peyi a, paske eleksyon se pa konsèy elektoral k ap vin fè l ni gouvènman, se konpetitè yo k ap fè l. Yon zanmi ki bezwen konnen poukisa k fè ke pandan ke ou bezwen 85 goud, 90 goud pou yon dola, ladwàn li 112 goud. Ou wè m ri? Poukisa m ri a? Paske zanmi sa k di w sa, pwobableman se yonn nan moun ki te ap apiye spekilasyon k ap fèt sou dola a. Nou byen kontan kounye a. E pa moun nan pou w gade. Non, tande, tande, m di pwobableman. J'ai bien dit probablement. Sa vle di, fèt konsa. E n ap travay pou non sèlman pou yo respekte dwa popilasyon an, dwa tout moun ki nan peyi a, men osi dwa moun sa yo k ap kòmande bagay ladwàn, fòk ladwàn nan, fò l ajiste l sou to de referans ke Labank Santral bay la. Alò, mwen deja enstwi minis finans lan ki responsab ladwàn pou l panche sou sa pou bay tout moun satisfaksyon. Dènyè kesyon, kisa k ap fèt sou dosye Mèt Morphéo Dorval la? Èske PM Jouthe an mezi bay garanti ke sistèm jistis la ap sifizamman mete an branl pou ke Mèt Dorval jwenn jistis? Se dènyè kesyon. Bon, mwen menm mwen kontan, menm jan ak tout moun, e nan kèlke zè aprè yo fin tiye mesye Dorval, e ke nou tout regrèt nan peyi a, paske se premye krim ke tout moun inanim a konbat moun ki fè l la. Mwen kontan ke yo te met men sou plizyè nan moun ki egzekite Mèt Dorval yo, e mwen konnen dcpj mele avèk lajistis ap fè ankèt, yo genyen de bon eleman nan men yo pou ankèt la abouti nan jou k ap vini yo. Mwen menm, tanzantan, m ap poze ti kesyon adwatman sou yo, sou jan ankèt la ap mache, paske si gon moun ki bezwen ankèt sa abouti, li rele Joseph Jouthe, paske mwen pa t zanmi Mèt Dorval, men nou te fè plizyè diskisyon sou sekirite, paske li pa t vle avoka yo desann vin plede anba nan palè jistis la, si nou ka rele anba konsa. Mwen te toujou di li, mèt, kite yo vini, tanpri. Mwen menm m ap bay tout sa m konnen pou m sekirize non sèlman batiman an, men zòn nan. E aprèv, se ke primati la te deplase, mwen tounen. E m ale chak jou anba, amwenke mwen gen yon lòt okipasyon, swa m al sou teren, oubyen m oblije al nan yon aktivite, swa nan Palè Nasyonal, oubyen m al rankontre yon moun yon lòt kote. Men m ale chak jou. E lavi rekòmanse reprann anba a. Men m sonje dènyè konvèsasyon ke m te gen avèk li, m di, mèt, tanpri, ban m, ede m pou wè si avoka yo a vini, paske pa gen lajistis san avoka. Men li di m, non, men anba a pa bon, e mwen te di l, ben, ensekirite a son, nou rann nou kont ke li jeneralize. Yo tiye moun tout kote nan peyi a. Sa vle di, pwoblèm nan li pa vrèman se nan Bisantnè a l chita. M tande yo rele l var kounye a, m poko janm konn sa var la vle di. Epi, e, pòdyab, nèg yo monte jis lakay Mèt Dòval pou y al tiye l. Sa vle di, mwen bezwen jistis sa menm, paske mwen soufri anpil sa k pase a. Mwen fèk kòmanse lye amitye avè l, paske m rankontre l 2 fwa sèlman, epi, paf, e. Kisa sa di w lè w tande ke gen des éléments d'enquête ki ta vle asosye krim nan avèk de grandes autorités e yo endekse menm dirèkteman le Palais National? Ebyen, ekoute, mesye Numa, minis jistis la fè yon deklarasyon sou sa deja e tout moun ta sipoze konprann deklarasyon an. Li di kèlkeswa kote moun nan sòti ki tiye mèt Dorval la, y ap arete l. Sa se, m ap reprann sa minis jistis la te di lòt jou. E li konnen lè l di l la, li mean li. Tankou ameriken an di, li mean business. Kèlkeswa moun nan, enben, lajistis ap sèvi kont li. Paske mwen di l deja, Mèt Dorval se youn nan senbòl eta de dwa gen nan peyi a ke yo desann la. E peyi a fè yon pèt enòm. M pa kwè gen yon moun ki pa pèdi nan disparisyon Mèt Dorval. Tout moun pèdi. Mèsi enfiniman, Premye Minis Joseph Jouthe. Mèsi paske w te mete w disponib pou nou maten an. Nou fè yon premye entèvyou ki te trè long. Mèsi pou disponibilite w. A byento. Mèsi anpil, Mesye Numa. Mwen pran nòt e nan anpil sa w di m la yo. Bon, mwen konnen m pral kontinye nan Vizyon 2000 alekout e kontinye pran nòt toujou jan m toujou fè l. E mèsi anpil paske w te akòde m entèvyou sa a. Bon, ou te envite m menm, se yon onè pou mwen. E bon, m ka pa satisfè w a 100 pou 100, men m panse ke. Non, se pa mwen ki satisfè, se le peuple haïtien, se pou yo. Enben vwala, mèsi. Alò, m panse ke pèp la ke w t ap poze kesyon pou li, paske m pa kwè se kesyon pa w ke w t ap poze, ou t ap poze kesyon tout sosyete a. Mèsi anpil, ou te ban m opòtinite sa a. Mèsi ankò, e n ap kontinye pale. Mèsi anpil. Voilà, notre invité, le Premier ministre Joseph Jouthe. On a commenté l'actualité, on a passé en revue plusieurs points.